ou gentan ap pibliye yon ekip apèl manke kote m t ap rele w. M pral pibliye tout konvèsasyon m avè w yo nèt. Morvan. Morvan, m pral pibliye tout konvèsasyon m avè w yo nèt, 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 Morvan. Ou konprann? Mezanmi, kote nou, kote nou, kote nou? Jodi dimanch la, nou wè gen ti tan. Epi yon gwo bonswa, yon gwo bonjou avèk chak grenn Ayisyen, ou konprann mwen, k ap viv nenpòt kote sou bout tè sa. Yon gwo bonswa, yon gwo bonjou, ou konprann mwen, avèk chak grenn Ayisyen k ap viv Brezil, Chili, Sendomeng, nan ti Antiy yo, Kanada. E m t ap pale a Morvan la. Morvan met granmoun sou ou tande. M tande lè w tounen Kanada, m tande lè w tounen Kanada ou pral frape m. Kisa w ka di sou mwen ankò? Ou pral vin fè manti? E mezanmi, m t ap pale a Morvan, yo di m li poste yon ekip apèl manke, kote ke m t ap rele epi Morvan moutre ke li pa pran apèl mwen. M pa nan bagay fè manti, blofè, m tande w gen chinwa, vòlè telefòn. Ou konprann? Vòlè telefòn. Morvan, men mwen wi, men babe a. Epi m retounen. Bon, m gentan salye dyaspora m yo deja. E n ap remake ke, mezanmi men ni, nou wè bèl ti mayo, bèl ti bagay, e pa Ayiti m achte yo. E toujou zanmi, fanmi, moun ki nan dyaspora ki ban mwen yo. E jodi an, m ap fè kanpay sa sou rezo sosyo yo, n ap pale chak jou. Byen ke gen moun ki di m fè silans, ou pale twòp, e silans fè plis bri ke bal, e silans se yon gwo zam. Wi, m aksepte, silans fè plis bri ke bal, e m aksepte ke silans se yon gwo zam. Men jodi a, lè w gen yon ti vagabon, lè w gen yon chèf gang, ou gen yon vòlè tankou Morvan, e ke ki moute sou rezo sosyo yo pou etwal, pou views, e pou chache, ou konprann mwen, e pou chache kòmsi, kòman m ta di mo sa la, pou chache senpati moun, vizibilite pou fè moun wè l, epi k ap fè manti. Epi, m ap pwofite salye chak grenn moun Gran Ravin, m ap pwofite salye manman oubyen papa Evelyne Sincère. Mesye Morvan tèlman vakabon, Morvan tèlman mechan, Morvan tèlman chyen. Genlè yon chyen ki te ba w tete Morvan. Paske ou pa ta ka di m menn, si w te gen pitit fi, nan kondisyon Evelyne Sincère mouri la, pou ta kite lapolis a lajistis fè travay li, pou yo ka jwenn vrè koupab lan, pou yo ka jwenn moun ki te patisipe nan krim kont Evelyne Sincère lan. Pi gwo sèvis nou te ka rann Evelyne Sincère, nou pa ka mennen l, nou pa ka ba l lavi ankò. Li gentan mouri deja. Men pi gwo sèvis nou ta ka rann Evelyne Sincère, se kote l ye la pou l ta wè vagabon sal, nèg sal ki te fè zak sa sou li a, ap kanni nan prizon. E pi gwo byen yo, m live wi zanmi, ou wè sa deja men, etèn moto a monchè. Moto a ap fè bri, m live wi menn. Epi nou pap menm ka pale tou non. M live. Sa w ap di yo la ap moute sou telefòn mwen an. Ann pale aprè menn. Sa w ap fè? W ap tounen kote m aprè? Ou konn depi w vin kote m fò m pale avè w. Hein cheri? Enben ok, san presyon. M ap reponn yon ti vòlè k rele Morvan la. Ban m pale a Morvan, epi n ap pale aprè. Wi, mezanmi, entènot yo, moun Facebook yo, moun ki fè rezo sosyo anpil yo. On malere, on malere, on malerèz tankou manman Evelyne, pi gwo sèvis ou te ka rann li, se wè nèg sal, gang, vòlè, nèg ki pran l, ki tiye l yo, se ta bay fanmi l jistis. Morvan kraze ankèt lapolis, Morvan kraze tout sa lajistis te ka fè. Morvan di konsa, li fè pitit moun yo pase. Premyèman, ban m ale, m p ap twò prese tou non, ban m fè yon bese. E menm si nou wè m ap pale konsa, m pa eksite. E konsa m pale, e tenb vwa m ki konsa. Premyèman, Morvan fè pitit moun yo pase tankou on de ryen netè, tankou se yon ti fanm ki te nan gang, mezanmi. Morvan di konsa, Obed, manman cheri, kòman w ye? Morvan di konsa, Obed fè tifi a fimen bòz, epi tifi a te nan baz krache dife, epi tifi a pran pawòl ki konn ap di nan baz krache dife pou mennen nan baz sou Bèlè, epi nan pawòl l ap di nan baz krache dife pou mennen nan baz sou Bèlè, e ke kounye an la menm, yo pran tifi a, e ke kounye a menm y al touye. Bon, ki moun ki sòt, ki pa gen lespri ki ta wè? Si se ta mwen, si se ta mwen ki ta fè Obed Kiki Joseph fè yon aksyon konsa, Obè Kiki Joseph te nan men nou. Nou t ap pran Obè Kiki Joseph, nou tiye l, nou disparèt kò a, pèsonn moun pa t ap janm wè l. Kounye a, tout moun t ap chache Obè Kiki Joseph, yo t ap di se Obè Kiki Joseph ki fè zak la, epi kounye a nou pa t ap janm jwenn li. E nèg k ap vin bay katon wouj anba live mwen an, nèg k ap vin ranse, k ap vin di m radote, yo demaske nou anba live la. Ok? Jodi a n ap fè lemond antye konn laverite, on ti vòlè, on ti gang, ti vòlè telefòn akademi ki rele Morvan nan vin ap ranse. Li gentan kouri pran devan, Morvan ou pa ka pran devan. Kòm ou di konsa, m pral fè tout moun yo wè konvèsasyon yo nèt. Kòm ou di konsa ou p ap rele m nan telefòn ankò, si m vle m a bloke w. M ap fè tout moun wè. E kwè w te di w pa konn pale avè m. Mezanmi al tande voice kote mwen e Morvan t ap pale a. Al tande voice lan. E wi Morvan, si kounye a Obè Kiki Joseph te gen yon bagay pou l te wè a Jenèf, m t ap annik tou pran Obè Kiki Joseph, nou tiye l, nou disparèt li, epi pèsonn moun pa t ap jwenn kò a. Kounye a nou t ap di n ap chache Obè Kiki Joseph, nou pa t ap janm jwenn li. Nou pa t ap janm jwenn li. Ki enterè m genyen, m pran Obè Kiki Joseph, mwen fè videyo avè l, mwen remèt li bay lapolis, epi Morvan di nou touye yon nèg ki rele Daniel, epi kounye a m touye papa Obè Kiki Joseph, mwen kidnape manman Robert Kiki Joseph, ki enterè m genyen m te bezwen fè tout bagay sa yo? Ou konprann? Ki enterè m t ap bezwen fè tout sa yo Morvan? Morvan depi w di konsa ke ou gen yon ti kòb lanmen w, se sa k fè m ap fè moun yo wè konvèsasyon mwen menm avè w konn genyen, kòman mwen menm avè w konn ap pale. E pa bliye Morvan e pou vòlè yo mete w deyò e akademi. M pral moutre moun yo konvèsasyon m avè w. W ap di konsa e ke e m pa gen tan pou m mennen ankèt, fò m ta al mennen ankèt pou m konn poukisa yo te mete w deyò akademi e paske m nan vòlè, m nan kidnaping. Morvan nou konnen kòmsi ti djòb yo ba w fè a, m di sa ankò. Ke l te Dimitri Vorbe, ke l te Don Kato, ke l te Morvan ap chache atansyon, men mo a, moun nan jwenn li mwen. Morvan ap chache atansyon. Vwala le mo egzak. Ou se yon nèg k ap chache atansyon. Ou se yon nèg ki ap bat kòmsi pou fè moun wè w. E w ap chache etwal nan fè manti. Pa egzanp, depi w di yon bagay ki mal, m pral ba w yon bagay. Tout moun konnen mezanmi gen yon maladi deyò a ki rele maladi barbecue sitroz. Moun ki soufri maladi barbecue sitroz yo, e kòman maladi sa devlope sou yo, kòman sentòm nan ye, w ap dòmi ou reve barbecue, w ap mache ou wè barbecue dèyè tèt ou, ou kanpe ou wè barbecue devan w, e nan katye bò lakay ou, ou santi ke barbecue prèske rive ladan l, e ou pa viv anpè lè w soufri maladi sa paske barbecue pa vle wè vòlè, barbecue pa vle wè gang, barbecue pa vle wè kidnapè. Barbecue pa vle wè ti vòlè tankou Morvan. Se sa k fè Morvan soufri maladi barbecue sitroz, e pou Morvan fè wè l, paske m al di nou bagay, pa bay tèt nou manti. Poze tèt nou kesyon poukisa depi yon bagay gen barbecue ladan l, ou wè tout bagay nèg yo mete barbecue. Barbecue. Ok? Barbecue. Ah nèg ap di yon nèg ki gen 6000 a 6000 a 7000 moun bay. Ebyen ebyen poutèt sa wi. E nou bay fo enfòmasyon wi. Epi nou menm nou se yon pèp a sansasyon. Nou toujou ap chache moun k ap radote, k ap bay manti wi. Ou gade ou menm ou vin anba live mwen an la. Ou ta di ou p ap swiv mwen? Pou sa ou vin anba live mwen vin ap radote la. Retire kò w anba live la. Pati. Retire kò w anba live la la. Vin ap radote la. Wi ann ale. Moun k ap fè analiz mezanmi ki moun ki sòt? Ki moun ki sòt? Obè Kiki Joseph te nan Jenèf. Epi nou t ap pran Obè Kiki Joseph, nou touye l, nou pa t ap janm jwenn kò a. Tout moun t ap chache Obè Kiki Joseph, nou pa t ap jwenn li. Nou pa t ap jwenn li. Kounye a yo vin bay pale, vin ap di Obè Kiki Joseph te nan Jenèf. Sa moutre ke kòmsi m ta di w Morvan ou se yon bout moun, epi kounye a, wè, m gentan gen yon moun Kanada k rele m, li di papa Morvan fèk poste sou paj Facebook li, e ke w gen yon ekip foto, e li screenshot yon ekip bagay kote w ap rele l, li screenshot yon ekip apèl manke. Lach! Mete konvèsasyon mwen avè w lan. Mwen m pral met konvèsasyon mwen avè w yo. Morvan, mwen m pral met konvèsasyon mwen avè w kounye a la. Gon nèg k ap chache atansyon, m jwenn mo a. On nèg ki lach lè m rele l nan telefòn ki tou pè la. W ap wè e li menm sèlman k ap plede ekri anba live mwen an la. L ap chache atansyon, l bezwen m site non l. M pa site non grapyay ankò. Ok? Nèg la k ap chache atansyon sot anba live la. Ou wè avè w m ap pale. Ou konprann? M p ap site non w menm. Ou bezwen atansyon, li gentan ap ekri m tankou lach pou m ka reponn li. M p ap ba w atansyon. Ok? Mwen menm pou sa m reponn Morvan. Se paske Morvan touye Evelyne Sincère 2 fwa. Morvan touye Evelyne Sincère 2 fwa mwen. Ou pran pitit moun yo, ou fè pitit moun yo pase kòm yon timoun ki te nan baz, ou fè pitit moun yo pase kòm yon timoun ki te nan Jenèf. Ou bwouye tout pis lapolis. Kote ke ou vle moutre ke e demwazèl la t ap fè e t ap pran pawòl nan Jenèf, mennen ale nan e mennen ale e sou Bèlè, e kounye a menm, e poutèt sa, gon reyinyon ki fin fèt, aprè reyinyon an, m pase lòd touye demwazèl la, e lè m fin touye demwazèl la, patati patata. Yo danje m di w m p ap reponn ou deja. M p ap reponn ou. Ou bezwen atansyon, m p ap reponn ou. Lach. Menm lè m rele w nan telefòn, ou mèt ekri toujou. E ou k ap ekri la. M p ap di kiyès pou moun yo pa twò fokis. Ay w ap wè w ap ekri san rete la. M p ap reponn ou sou moun. Bon m kontinye pale a moun yo. Obed Kiki Joseph te nan Jenèf. Yo t ap annik disparèt Obed Kiki Joseph. Ki moun ki gen bon sans ki p ap wè sa w ap di yo e manti? Kounye a, on ti kòb ou pran, ou konprann mwen? On ti kòb ou pran, ou vin ap radote, on ti kòb ou pran, ou konprann mwen, se w nan men Dimitri Vorbe ou tonbe ap ranse. Moun k ap di bagay Morvan gen 6 a 7 mil konbyen, konbyen moun k ap swiv li a. E se pa bagay ki gade Morvan. Dayè mwen menm m wè kòmsi pou m ta te, e lè E m t ap tande gon moun wi ki te di konsa e ke gon atis ki te di li t ap bay on kòb pou moun ki pran nè a. M pa bezwen lajan paske men bon men tande m tande misye se atis m pa konn kisa misye konn fè. M pa konn si se chante, si se teyat, m pa konn kisa misye konn fè. Sof ke m konnen si misye atis, si l gen lajan e pa mwen, dayè m pa menm swiv moun konsa. E pa mòd moun sa yo m swiv la. Ban m avanse. Kounye a, Morvan, bon talè a n fèk ap pale, m ap plede rele w. Wi m t ap rele w vre. Men w pa janm bay konbyen fwa w rele m yo non m pral poste yo. M ap fè w gade Morvan, m ap fè w met granmoun sou ou. M tande yo di konsa, yo di konsa, e yo di konsa, e, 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 Morvan poste on e, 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 e screenshot e kote m t ap plede rele l e ke l pa reponn. Yo m di w sou moun, m p ap reponn ou menm, sou moun. Ou vin anba live la, ou vin chache atansyon nan men m. M te rele w nan telefòn, ou tèlman pè lè w wè mwen, ou manke jete l. Ou pa wè sèl ou k ap ekri la ban mwen. M pa al gen konbyen fwa w ekri. Malgre m pa, malgre m pa p li sa moun ap ekri. Si yon moun ap ekri anba live mwen an la, se aprè m pral wè sa w te ekri. Si yon moun poze m yon kesyon la, se aprè m pral wè. Ou pa menm bezwen ap bay menm. Ou konprann? Men ou menm kòm sou moun, w ap ekri san rete pou m ka wè se ou pou m ka reponn ou. M p ap reponn ou. Manman cheri, kòman w ye? M p ap reponn ou. M ap fè w kite sou moun. M pa pale a nèg ki lach, m pa pale a nèg ki gen, e, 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 kòman w ye mon amour? M pa pale a moun ki, m pa pale a moun ki pa gen karaktè. Ou lach, vin plede radote anba live mwen chak lè m ap fè live, epi w pa janm gen kran. M p ap reponn ou. Wè kounye a sou moun ap di m mèt rele, m mèt rele, m mèt rele w. Ou bezwen ran, ou bezwen zanmi. Albè ran, chache ran sou moun. M p ap rele w. M pa konn ki moun ou ye. M p ap pale avè w. M ap pale a on nèg ki te akademi, ki vòlè on telefòn, yo mete l deyò akademi pou vòlè. Jounen jodi a, ki rive e, ki rive e, e Kanada, epi kounye a ou konprann mwen, jan m di w lan, ki vin ap fè on jan e ke pou li atire atansyon sou li, ki vin ap fè on jan pou l fè etwal. Ou konprann? M p ap rele on nèg konsa. Morvan, ou konnen ou pa ka kenbe. Mwen oblije gad kèk kòmantè. Non, m ap kite yo joure wi. Non, m p ap joure avè yo non. E nèg m reponn nan se yon soumoun yon lè m te rele l. M pa konnen li di e polisye li ye, m pa konn kiyès li ye, m pa konn ki moun li ye. Men mwen w ap wè l anba live mwen an la l mande anraje. Men se yon nèg ki bezwen atansyon tankou nèg ki bezwen m pale avè l pou l ka pran level. Paske gen yon polisye, gen yon polisye lè l te fèk gradye l te vin tire bò lakay mwen, epi lè yon nèg polisye al tire al di pou Babekyou te ka reponn, e ke pou l gen level. Paske lè tout moun tande se mwen k ap goumen anfas Barbecue, m ka gen level. Ou konprann? W ap wè si moun sa anba pòs.